Yo, m poko janm ka fin panse a bagay sa non. Kounye a pou Davido gen kran kòmsi pou l ap pale de bagay sa yo. Pou l ap di jan de bagay sa yo. Kounye a la pou Davido konnen ke Natou se e fiyanse ansanm avèk Dave. Bon, admettons ke Dave pa ta la ankò. Poukisa se Natou? Poukisa se Natou? Èske pa gon lòt moun? Kòmsi èske pa gon lòt moun menm? Misye te ka tcheke oubyen te ka bay. Poukisa se Natou? Antoulèka bagay yo gentan klè la menm. Bagay yo gentan trè klè la. Bagay yo gentan trè klè. Poukisa menm kòmsi misye epi misye funny misye ap di konsa ke kòmsi misye ap pran pretèks o wi tan pou se yon lòt moun kòmsi pito se li menm mèt di. Kyèt mesye, se yon bagay maran w konprann wi. Pou jan manmzèl la tout bèl, e li gen kapasite, li entelijant ankò. Waw! Pou se yon lòt moun ki ta vini pou l ta konkeri kè manmzèl la tou. Non, non, ditou pa. Epi m la, humm! Mwen m ap pale ansanm avè l, m wè l poko an mezi pou l konprann sa m vle di l la. Antouka mwen m ap pasyan, m ap fè ti tèk bòn toujou, jiskaske mwen, pou l konprann ke m renmen l. An verite, m pa konprann manmzèl la tou menm non. Bon, jodi a la m gen randevou ansanm avè l, m ap di l tout bagay, m ap avwe l tout bagay, omwen la konprann, la konprann mwen. E mwen li kòmanse enterese ansanm avè m. M santi ke li renmen m. Ebyen ok matmwazèl Natou, pa gen danje, m ap vini. Bon la, m pral wè si m a eseye konsantre m pou m di l tout bagay, epi jodi an la, finalize tout bagay. Paske, matmwazèl Natou m santi ke l enterese ansanm avè m. Kounye a la menm, m gentan konnen la, m gon chay sou tèt mwen, m gon fado sou tèt mwen, paske matant mwen di m konsa l achte laptop la pou mwen an ven. Se gaspiye m ap fè l gaspiye kòb. Ooh! Men èske e vre gaspiye m ap fè Tati gaspiye kòb? Non! Se bagay la m wè dout la ladan l, m fè rechèch apwofondi pou m konfime. Men de sa m konfime a mezanmi. Se li m di. Kounye a la, m te oblije bay vag. Men si jan Madoniz ap esplike a la, jan Madoniz ap fè m konprann nan la, en, si sa Madoniz di a se vrèman sa li tande l vre, sa a mande pou m fè yon pase men sou dosye a ankò. Fò m fè yon gade. M ap fè yon founi je gade pou m konnen ki sa bagay la egzakteman. Fò m konnen. M ap fè yon analiz apwofondi de videyo a. Paske si jan Madoniz pale a, se ke se videyo a yo fin fè Natou jwenn. Matant mwen menm rele m, li di m konsa pa nan pale bagay sa a Natou. Kèt. E menm si m pral analize videyo a la. M pral asi. Misye ap di, gen nèg ki gen kran, mesye. Ok. Gen nèg ki gen kran, men. Poko. Nèg la pran vye pretèks radòt, men. Sa. M byen kontan sa, m byen kontan bagay yo pase konsa. E m pa t tèlman gentan e sa k fè m potko reponn ou wi. Kounye a la, nou gentan klè ke se misye ki top la. Nou gentan sible misye. Kounye a fò n wè menm sa k degaje bò kot misye a, li pa degaje kot fanm nan tou. M pa konnen, degaje w mennen ankèt sa, degaje w, sa e dosye pou wi. Fè demach yo pou wè, fè demach yo pou wè kijan bagay yo ye. Sa nan men w wi bro, sa nan men w wi. Kounye a la mwen menm m pral fè rès swivi yo oubyen si pou m pase nan lòt etap, oubyen si se liy telefòn li pou m pran. Epi pou jiskaske dout ki genyen an, li pa la ankò. Eben ok frè m, nou pa gen danje non menn, nou pa gen danje. Mwen menm bò kote pa m frè m jan m toujou di w lan m ap fè tout sa k posib yo nèt. Epi sa k genyen an m ap fè w konnen. Nenpòt sa k genyen an m ap fè w konnen. Sey! Nèg yo pa sou men yo nan gè a menm. Kèt sa ka pase entènèt sa la menm? Oh. Entènèt la bay pwoblèm. La bay pwoblèm nan ka sa m pa ka konfime. Pase rès travay sa la pou m fè la avèk a. Lojisyèl sa pral mande m pou m peye. Pral mande m pou m peye. Kèt nèt la ap bay ti danje wi. Waw, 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 nèt la ap bay wè. Si nèt la ap bay pwoblèm sa m ka fè. M pral yon kote m ka jwenn bon entènèt. Kisa m fè? M pral yon kote m ka jwenn bon entènèt pou m fon fouye je gade sou videyo a. Pase m ap gade l la. M ap gade chak ti mini segond. Pase m te fin bay vag, men sa Madonise di a la, a e moman P G l te ye, P G m ta pral met bagay nan men P G. Bon kounya la sa Madonise vin di a la, kounya la mande m yon lòt refleksyon. Antouka. Ban m al, ban m al, ban m al tcheke bò entènèt, met kò m deyò. M al prepare. Bonswa, Mesye David. Bonswa, Madam Natou. Kòman ou ye la? M anfòm, e pou ou? Tout bagay anfòm? Ya, tout bagay anfòm. Ay! Kounye a la m santi m lejè, m santi m fre. Men sa mesye Bouki pa t ka, pa t ka, pa t ka fè a. Ale, m pral, fò m al fè djòlè kote l. Fò m fè djòlè pou m di l konsa men m fè, men m fè cheve m. Men m fè cheve m, tèt mwen te gate, l t ap ri sou mwen, l t ap pase m nan betiz, kounye a men m fè, men m fè tèt mwen 50 mil fwa pi bèl ke tèt li. Se yon dizaynè m ye. Non m pa ka dizaynè, bon e pa mwen ki fè l. Kèt. Gon bagay tou wi. Fòk mwen, fòk mwen pale avèk mesye, mesye Bouki konsènan de bagay sa wi. Pase men m ale, men m al lòt bò a, m gen bon entènèt se vre. Men lè m fin gen bon entènèt la, m pa, m pa, m pa, m pa, m pa ka, m pa ka, m pa ka fè sa m gen m fè a non. Men, men, men lojisyèl la mande pou m peye. Hee! M pa gen kat kach alewwa m pa gen kat de kredi. Bondye Jezi dan le syèl. Sa m ap fè la? Non, ban m, ban m eseye rele mesye Bouki. Av, ban m eseye rele mesye Bouki. M ap, m ap, avan m ap fè, m ap fè foto tèt mwen moutre l. M ap fè foto tèt mwen moutre l. M pral wè kòman m ka, m pral wè kòman m ka pale ansanm avè l. Petèt li ka prete m kat. Pase m pa ka al di matant mwen sa, si m al di matant mwen sa, kòmsi matant mwen gentan di m gentan desevwa l. E fò m fin si avan. Fò m fin si avan. Pou m konnen, fò m pral dekòtike videyo a plis. La mande pou m peye mesye. E m pa ka, m pa ka al nan fè pirataj nan peyi moun yo la. E si yo mare m? Alo? Bonswa mesye, mesye, tonton Bouki. Kòman ye la wi? E la. Ah, bon, e tonton, e. Bon, e tonton, e tonton. Ou konnen e tonton e. M pa tande w byen non, ou pa konn sa? Mwen la, m anfòm. Non, m di w èske ou pa konnen e tonton e? Ah, ok, ok. M konnen wi, frè m. Ah, ok. Ay. Kòman tout ba... Eben nou la, wi, nou la, wi, tonton, nou la. Nou la. Nou la. Yo manje? Oh wi, m manje. Jodi a m de fè anbègwè. M fè anbègwè. Manje anbègwè. Kòman anbègwè a, jij? Se anbègè yo di wi. Vwala, m fè l, m fè l manje l. Kounye a la, pafètman byen. Kounye a la, m di jodi a la, jodi a la, m pa nan ekri, e pale m pale avè w, m rele w, m salye w. Ah, ok, m kontan sa. Bon, mesye David, m rele w la, se pou m te kapab pale yon bagay ansanm avè w. Se konsènan machin nan ou mete nan pansyon pou mwen an. M bezwen konnen kòman sa ye, èske tout bagay ok? Ah, ok. Jisteman, tan m ap pale avè w la, machin nan la, l ap travay. E m pral fè yon bagay ki pi senp pou ou. M pral wè si m a mete kontni yo sou sistèm nan pou m liye kont ou ansanm avèk tout done yo. Otomatikman ke revni an vini, w ap wè tout bagay. Ah, ebyen, ok, mèsi anpil, mesye David. E nòmalman te gen yon premye revni ki te gentan vini. So, ban mwen kont ou an, e m ap jere sa. Ebyen, ok. Wi, gon bagay m te vle mande w tou wi, mesye, tonton, tonton. Hein, sa l ye la? E, m bezwen gen kat bank, m si m ka achte online. Ebyen JJM, e pou gen yon kat bank isi a, ou konnen pou fè kat bank lan, fòk ou gen rezidans. Rezidans ou poko tonbe. Non, men w a prete m rezidans ou an, w a prete m rezidans ou an. Non monchè, non monchè. Si w bezwen, se ou ki bezwen kat bank lan, w ap tann lè w gen rezidans lan, w ap fè kat bank lan sou rezidans ou an avèk CPF ou. Enben, sèlman kat bank, sèlman rezidans lan m ap bezwen, m p ap benyen anyen ankò m fè l. W ap bezwen rezidans ou, CPF ou, epi yon prèv dadrès, yon adrès kote, pa tankou lakay mwen an, adrès lakay mwen an, epi w ap kapab fè kat la. An, men sa yo sèlman? Wi. An, enben, l ap pran anpil tan, l ap pran anpil tan. E tonton, tonton, men tonton, m bezwen fè yon bagay ki. Ankò, ou ka gen kat la ankò, si w ap travay, travay la ba w lèt pou al fè kat la. Oh. Enben, kounye a la menm. Enben, fè yon lèt mwen, mwen m ap travay avè w nan menm endistri bouzen an. M pa konprann sa w di m nan la. Ah, ok, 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 ok. Nou pral fè yon bagay ki byen senp, tonton. Tonton, prete m kat pa w la, m ka fè sa m ap fè a. Yon bagay m achte online. M peye. Kòman pou m prete w kat pa m nan, JJM? Men se ou m gen, men si m poko gen, mezanmi, ou ka prete m pa w la. E sa w pral achte a, lè fini tou pa menm kote avè m, kòman m pral fè prete w li la? Non, w ap voye foto a mwen epi m ap antre enfòmasyon yo. Non, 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 e pa konsa. Ou pa pran kat ou pou w ap achte bagay an liy sou entènèt, w ap mete tout enfòmasyon, dokiman pèsonèl ou sou, gen anpil gòl, wi, isi yo rele sa gòl. Sa vle di ke gòl lan se lè ou tande ou gen dwa fin mete kat ou an la pou achte yon bagay. Sa w t achte a, ou konn pa jwenn li e pafwa menm yo itilize kat lan sou entènèt lan, yo achte sou li tou. Mesye. Se pa konsa bagay yo ye. Tonton, m di w yon bagay, m mande w kòman ou di m ou pa la. E kat ou a m di w prete m achte bagay la. Men m pa di w kisa k genyen, kisa k pa genyen, kisa k ap fèt, kisa k p ap fèt non. Mèsi anpil, mesye David. Pa gen pwoblèm, madmwazèl Natou. Bon, ok, pa gen pwoblèm, jan w wè m di w lan, mwen jere sa. Otomatikman ke revni an vini, w ap jwenn li dirèkteman sou kont ou. Dakò. Apre sa, tout bagay anfòm, madmwazèl Natou? Wi, tout bagay anfòm. Mwen toujou di w sa, pa ezite rele m an ka de bezwen, si w bezwen achte yon bagay nan makèt lan, mwen dispoze, disponib pou m jere tout bagay pou ou, paske m gentan konnen ou pa ka kondwi, mwen m prè pou m fè tout bagay sa yo pou ou. Ebyen ok, mesye David, pa gen pwoblèm. Ou manje? Wi, m fè sa. Kòman eta bebe a ye? Bon, ou konnen li la, tout bagay ok. Antouka, se jan m di w la, madam Natou, m la pou ou. Nenpòt bagay ou bezwen, rele m. Nenpòt pwoblèm ou genyen, nenpòt lè a, pa ezite kontakte m. Ebyen ok, mesye David. Mèsi anpil. Mèsi. Pa gen pwoblèm, madmwazèl Natou. Ebyen, m byen kontan ke tout bagay ok pou ou. E m p ap rete non. Ebyen ok. otomatikman ou gen tout bagay de mwen, depi ou bezwen bagay, rele m m ap tann la tou. Dakò? Dakò. Pòte w byen. Mèsi, ou menm tou. Oh! Gade valè chemen w fè ansanm avè m pou enk di m yon bagay. Prete m kat ou a tonton. Sa m di w lan la piti lou tou, lè w vin gen kat pa w la pou w pa prete moun. M pa bezwen l non, m pa bezwen sa w di a. Sa w di a m pa bezwen l non mwen. E kat ou a m bezwen wi. Non, non, non. Non, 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 non. Enben se non an pou w te di m, kounye a w ap di m konsa se Jezi ki te pitit Mari, se Bondye ki te ansent Mari, san l pa t al nan relasyon avè l, li ansent li online an dirèk. Pa tout teyori sa m te mande w mesye boug a. Babay. Sèl sa m ka fè pou ou, w ap vini, lè w vini, sa w bezwen achte a, m a achte l pou ou. Tande, lè m vini, sa w bezwen, lè m vini. Bon e ou k pale w di lè m vini? Ou wè, ou wè. Sa fè m di lè w vini paske ou di w pral achte. Ou pral achte. Mwen. M te lakay la pa wè w. Mwen k di, kilè w ap vini menm? E nan wout mwen ye, m gen pou m vini, si m rive m pa wè w, mwen m ap tann ou lè w vini. Wo, ou di, ou di, ou di, se pou ki ap pale m nan betiz tande, men se pou ki w al nan bouzen, ou di konsa, ou nan wout w ap vini. Ou di ou nan wout ap vini, kounya la men w di m, men se pou ki ap ban m kenbe la. Kilè w ap vini? Antoulèka frè m mwen nan wout m ap vini, mwen gen yon kliyan m pral kote l la. Ou tande? Lè m sot kot kliyan m ap prèske rive sou ou epi n a pale tande frè m. Men se pou ki rèd li di m la? Ata si w de sa k pawòl. Li di w li nan wout l ap vini. Li gon kliyan l ap mesye oo. Kèt! Ay sa m pral fè la, sa m pral fè la mesye, sa m pral fè la. Kote m al jwenn kat pou m. Èske yo pa vann kat? Ou ka achte kat online? Non. Kèt. Kèt, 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 kèt. Si m al, ok, m ap fè yon jan m pale a matant mwen. M ap fè yon jan m pale a matant mwen, fò m jwenn kat la. Fò m jwenn kat la, m achte. Men m p ap di si m fè bagay sa non. M ap di m achte liv oubyen m achte kou. Hein? M pral di m pral achte kou, mwen y ap vann kou online, kou Amazon, lòt kou bagay. M ap achte. E sa m fè? Sinon m ap dòmi deyò. E sa m ap fè? Kèt! O Jezi Senyè! Shit mesye. Wè m rive pou m di fanm nan bagay la. Li kraze may mwen avèk bagay machin nan. Sa pase mal. Bon, ban m poze m. M pran tout tan m, tout san m pou m jere sa. Nan kou a m bliye moute endividi a tèt mwen. Li pa t mande m kote m te ye tou. Bay gen enfòmasyon m bay. Gade m bliye pale sa ansanm avèk mesye David. Paske m vrèman bezwen konnen sa l ap di m yo, nan ki sans, nan ki kontèks l ap di m yo pou m ka konnen kòman pou m reponn li. M bliye pale sa. Tande cheri, tande, tande cheri, ban m di w, tout moun ka fè yon erè cheri, se vre, erè pa m nan se yon erè ki grav, men ou ka padone m cheri, ou ka padone m bebe. Bon, pou m mete w klè cheri, depi lè absans ou nan vi m nan, depi lè ou pa la pou mwen an cheri, se yon kalvè m ap moute wi, tout sa m manyen tounen kont mwen wi cheri. Kounye a la gade fè figi Kenny. Kenny! Kounye a la Kenny pou fè kidnape m, bon e pa fè kidnape m non, pou kidnape m epi kounye a la pou w ap di m konsa ke se yon erè w te fè? Cheri, ou wè, m konsyan, m konsyan m te kidnape w. Men kidnape m te kidnape w la cheri, se pou m ka rejwenn ou ankò wi. Se yon mal m itilize pou m ka jwenn yon byen wi bebe. Ah bon? Se yon mal ou itilize pou yon byen Kenny. Sa vle di sa w t ap fè m yo la se yon byen l te ye. Se yon mal ou itilize pou yon byen, e pa vre? Ou wè, ou wè kontre m kontre ansanm avèk ou aswè a la, ou paralize nwit mwen wi. Oh, poukisa w di sa? Nwit mwen vin san sans, san gou, m pa gen anyen ki fè sans pou mwen la menm non. Ou se dènye moun m ta sipoze kwaze sou wout mwen wi Kenny. Cheri, pa di sa cheri, jan m di w lan se sa, se yon byen, se yon mal m itilize pou m ka jwenn yon byen. Pa di sa cheri, ou ka padone m bebe. Padone w? Nan kisa m pral padone w la Kenny? Hein? Ou wè mwen menm Jenny, olye pou m ta padone w Kenny, m ta pito mouri olye pou m ta padone w, m ta pito mete fen nan vi m. Shit man! Yo, m pat janm panse vi a tap frape m di konsa man. Nè boule m man, m pat panse bagay konsa. Nève mwen! M fè twòp kou, twòp dil man, mwen m ta nan kaka konsa mwen frè. Yo, bagay sa yo, bagay sa fistre may mwen man. Mwen tande fistre may mwen, fistre may mwen amò! Sa fò man, yo wè, e la m ap konprann vi a genlè kama l ye vre. Tankou tout bagay m te konn ap fè yo, tout sa m t ap fè yo man ap vire kont mwen kounya. Shit! Èske vrèman jan m ap mal pase a e konsa Maradona ap mal pase tou man? Mesye bay misye yon bri m konn kòman bagay yo frape bò kote l man. Yo shit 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 shit. Ye frè, sa k gen la a l ye? A nan kaka nan chen frè. Poukisa w di sa cheri? Poukisa w oblije di m sa cheri? Bon, Bondye padone, poukisa nou menm, nou menm lòm, antanke lòm nou pa ka padone cheri? Poukisa? M vle pou w padone m cheri. M di w sa m ap di w la deja wi. Olye pou m ta padone w, m pito m mete fen nan vi m. Se sa m di w. Pa di sa cheri. M konsyan, m konsyan vrèman m fè w mal, sa m fè w yo pa bon vrèman. Men ou ka padone m cheri. Pa padone m bebe. Kenny, ban m di w yon ti bagay. M te ansanm avèk ou byen pwòp. Ou rete konsa m pa konn kote w soti rantre avèk yon fanm nan relasyon nou. Ou pran lajan m w ap depanse pou fanm sa. M pran lajan m m ap achte bagay pou fanm sa. Epi jounen jodi a la, kote fanm nan? Vwala cheri, vwala. Kounya la, a la fen, kote fanm nan? Ou pa wè se mwen k la? Se mwen k la pou ou cheri. Se mwen k ap toujou la pou ou cheri. Ou konnen m renmen w anpil pou lanmou m genyen pou ou cheri. Oh! Ou pwouve m lanmou sa chak jou vre wi. Chak jou ou pwouve m lanmou sa. Enben wi, m ap toujou pwouve w li cheri. Ou pa wè m toujou prè. M tèlman renmen w, m toujou prè pou m ni rache ni tire pou ou. Ou pa wè m tire walki pou ou cheri. Ki walki w tire pou mwen an, Kenny? Men wi, m tire l, walki fè m mal, walki fè w mal cheri, m elimine walki. Kounye a la gade fè figi Kenny devan m nan k ap di li tiye walki pou mwen. Ki walki w tiye pou mwen an? Wi cheri. Kenny! Alò w rize. Cheri sa. Je w chèch w anba ti vant kòm gason. Ou tiye walki Kenny. Cheri, se pou ou m tire l cheri. Paske l fè w mal, li fè m mal. M oblije elimine l bebe. Se pou ou, tout sa yo se pou lanmou nou cheri. Epi tou lè w ap pale pa di m bebe. Kòman sitiyasyon an ye frè m? Sitiyasyon an pa diferan menm avèk sitiyasyon yon moun menn ki rive nan yon peyi ki pat gen pesonn, pat gen yon manman, pat gen yon papa, pat gen yon frè, pat gen yon zanmi non frè. Vin jwenn sitiyasyon pa m ap pi konplike menn. Oh yeah! Yo, m pap ba w manti, m pa konn si e zak mwen yo menn tout swiv mwen wi frè. E pa m pa konnen sa menm wi frè. Konn a kiyès m kwaze isi? Kwaze avèk yon moun genlè se pwòch dam nou te leve an frè. Dènye moun nou leve k mete n nan kouri a papa. An an! Se kanpe kwa l di m si m pa kite zòn nan frè m l ap fout mwen chèf. Nya e siyonnen m a siyonnen la e byen lwen m voye kò m frè. Wi frè! Yo, m pap ba w manti ale, lè m panse m pral gen moun ki pou ede m poutan e nan pwoblèm m al met tèt mwen plis frè. Ou wè sa m di w la e sa fè yon jèn frè, wè si w te ka fè tout afè w dwat. God bless you man. Ay depi w al fè l otreman frè, bagay yo ap leve nan mouda w apre. Yeah bro. Epi sèl sa m ap fè w konnen, walki w ap di w tire pou mwen an, m wè walki a de grenn je m deja wi. Oh cheri. M wè walki fas a fas a de grenn je m, de grenn je m ban m walki, e walki sa w tire pou mwen an. Sa s on rèv cheri, sa s on rèv bebe. Bon m kwaze ansanm avèk ti fanm walki a, kòman kòman yo rele l ankò, Djouma, m kwaze ansanm avè l, li di m m tire walki m bezwen tire l tou, e paske l konnen m tire walki cheri, li pa t ap janm di sa. Kenny, alò lanmèd tande. Bebe, ban m di w cheri, m vle pou w padone m cheri, paske Depi lè w pa la nan vi m nan, se yon kalvè m ap monte wi. Tout sa m, se nan tout pwoblèm m ye wi cheri. M vle ou padone m. Franchman m wè sa m ta fè ansanm avèk ou wi. Cheri, bon. Eh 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 eh! Atansyon! Bebe, fò eseye konprann. M konsyan, m konsyan m fè w mal se vre. Men fò w konprann tou mal yo se yo m itilize pou m ka jwenn yon byen. Gade figi Kenny. An kounya la pou te bezwen pou m pou te bezwen m nan vi w konsa epi se kidnape pou te kidnape m? Men fò w konprann mwen cheri, kidnape a m kidnape w se pou m ka rejwenn ou ankò. Se li m itilize pou m ka rejwenn ou cheri. Fò w konprann mwen bebe. Silvouplè. Ou jan kò m pase tande. Shit man. Kèt. Kwè m ta pèdi fanm sa vre mesye. M pap bay vag non. Paske fò mwen jwenn fanm nan ankò. Talè, gon bagay m oblije soulinye la. Kijan fè tout moun ap di Walky pa mouri? Anben, si Walky pa mouri, Walky pral tire revanj. Jan l ye la a, se mwen ki pou atake avan. Sa se yon ti jwèt. Tonnè kraze m papa. Yo, sa w konnen pa se yon fucking peyi papa, ou mèt fini men, ou fini w aprann tout sa w vle ou pa ka travay. Fò k fè nan kaka sa. Ou ye men. Kon mwen menm m pa ba w manti wè, si m te ka korije letan men, ou wè sa m ta fon pase men, yo, malgre sa m te pito soufri pou lekòl la e. Kontrè mèt m ye apa. Yo m pap baw manti yo m tap travay sou sa menn. Wè m tap travay sou sa nèg yo te tap mande m lòt bak menn apa de bak de bak lekòl yo apa. Yo konnen yon danje m ye mwen m fè tèt misye m fè tèt misye pa janm met pye l bwa ankò frè. E pou sa m te lage apa. Wap travay la wi. Yo jere may ou menn yo nap pale menn ou konnen m paka twò poze map nap pale tande frè yeah monchè yon kote la m apiye m pirate yon wifi la menn m fè m pale ansanm avèw depi wè m deplase la bagay pa gen koneksyon menm non wi mwen depi yon vye sim sou fwontyè mwen m pap baw manti sim sa fonksyone lèl vle menn lè lide dil li fonksyone lè pa lide pa dil menn li foure kaka sou mwen frè enben ok. Yeah Men m bezwen fèmen kou m deplase l ap fèmen pou kò l menm Shit! Mezanmi, sa ap pase konsa? Sa Ariel remèt mwen yè swa la? Oh, oh, sa k pi etone m nan, Ariel voye nan met kapòt. Non Lindor gen jwèt nan men w. Kote mwen menm ki panse m ap vin byen pase la, pou m rele zanmi m yo Ayiti pou m di yo men sa Ariel remèt mwen. Epi Ariel kole l. Mezanmi o. M pa kwè se twò anvi m nan. Premye swa m te ka konprann ou te di m ou twò anvi m. Dezyèm swa menm bagay la. Menm nan plizyè swa la, toujou menm bagay la kole mwen. Non, fò m pale ansanm avè l wi. Fò m di l sa k pase o. Mezanmi. Bon, fò m pale avè l. Yo frè m sa k ap fèt? Oh frè m sa k gen la? Enben nou la wi nou poze. Ok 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 monchè depi lòtre jou m ap sonje pou m rele w menn. Enhen poukisa? Men se pou yon vokal ou te voye ban mwen. Enhen. Kote ke w te di nenpòt jan sa ye w ap fè fi a peye sa. M bezwen plis klète menn nan ki kontèks ou di bagay sa la. Wi wi baz èvè jan map fèl peye sa wi frè men mwen menm wi e mwen k diw sa wi baz èvè jan map fèl peye sa wi. Oh kòman sa? Flannè, flannè banm di w yon grenn bagay. M pa pral di w, m pa pral ba w twòp detay, men w wè mwen menm, se nèg Latibonit mwen ye. Pa gen anyen yon moun fè m pou w pa peye sa. Èvè jan, m mèt pase anba dlo flannè, m ap fè l peye m sa. Monchè, frè m, se frè m ou ye, si m wè w menm m t ap bay vag. Bay, sa w ap di konsa Vicky? Bay vag poukisa? Bay vag nan kisa? Nan dosye sa m pral bay vag la? E si wal fon bagay dèyè manzè epi kounya la se li menm ankò ki tounen nan deyò menm sa w fè a l tounen nan deyò. Sa wap di konsa Vicky sa kap tounen nan deyò men men kot lanmou pa gen bon sans ou Vicky yo e mwen ki gen rezon wi frè men kòb mwen m depanse baz e 15 mil dola m di w m depanse pou fanm nan wi menn nan kisa m gen tò la pou l pral tounen dèyè m nan. Patizan m pale w. Oh mwen se ou k la non. Kenbe lanmou lan pou ou patizan. E tande non menn. M konnen se ou k gen kontwòl atè a. Ah brother sa se te lontan menn. Se te lontan but kounya la son lòt moun m ye. So sa vle di ke m pa vrèman nan jan de aktivite m te konn ap fè yo la ditou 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 menn. Ou konprann? M chanje. Sa se te lontan sa son lòt moun. Monchè lanmèd tande ap vin di m sa se te lontan. Kiyès e pa ley sa ye ansyen vòlè. Kiyès kiyès ki pa konnen w atè a la? Monchè, Pa fè kaka tande non men, sinon m ka fout on kout pwen nan tèt ou la. Bon, frè m, ou ka toujou di tout sa w vle, ou ka toujou panse sa w vle, men mwen menm, sa m di w la se sa. M se yon lòt moun, m diferan kounye a, m chanje. Se sosyal m fè, sa m te konn ap fè yo, m pa fè yo ankò. So. E sosyal. Monchè, lanmèd pou w tande menn. Tande non menn. Ou pa wè Walky pou mwen, je w pa tonbe sou li. Sou Walky? Ou. Si mwen gade mwen, m gade mwen, m gade mwen, m gade mwen. Ya, si m pa manti, m te wè avèk misye yè. Men, yè, yè m te wè ansanm avè l. Enben ok, mèsi. Ou, sa w te gen la menm? Mèsi! Oh. Mèsi patizan. Bon, jan l ye la pa gen wout pa bwa non. Se mwen k pou atake avan.